Pour les vers, peu m'importe. Libérez ces poètes qui ont oublié leur rôle dans la cité. Je suis le seul responsable, le coupable des mille poèmes apposés sur vos murs. Je n'ai rien inventé en réalité, ce n'est que vos vies que j'ai transcrites en poésie sur vos murs. Toi, Ismaïl, tu détestes l'Occident, pourtant tu lui tends la main pour avoir de quoi te mettre sous la dent. Tu l'accuses de tes crimes, cependant il n'est jamais présent lorsque tu tues tes semblables. Tu dis que c'est lui qui te vend les armes, mais est-ce qu'il t'apprend aussi comment ôter des âmes ? Et toi, Isa, tu accuses Dieu dans tes défaites, mais lorsque tu gagnes, tu glorifies ton intellect. Et toi, le religieux, c'est au nom de Dieu que tu gagnes ton argent, et c'est dans ton quartier que meurent de faim des enfants. C'est cette hypocrisie que vous voulez taire que j'ai réveillée. Ma plume n'a épargné personne de ces hommes qui violent jusqu'aux femmes qui attendent leurs droits, de l'homme que les feuilles de l'automne tombent sur ma tombe, que l'hiver m'inflige sa fraîcheur, que la pluie s'écrase sur mon corps mort, que ma chair serve pour les vers, peu m'importe. Je n'ai rien inventé en réalité. Ce n'est que vos vies que j'ai transcrites en poésie sur vos murs. Et toi, Bachir, tu détestes le roi, pourtant à sa présence, c'est ton sourire que l'on voit. Tu veux sa place pour apporter un changement, mais que fais-tu en attendant ? Et toi, le roi Salam, comment peux-tu dormir la nuit alors que la moitié de ton territoire est entre les mains de tes ennemis ? Et toi, Israël, tu nous chantes l'indépendance monétaire. Alors hé la crampe de Touré, meurs pour tes idéaux comme Olympio, que les feuilles de l'automne tombent sur ma tombe, que l'hiver m'inflige sa fraîcheur, que la pluie s'écrase sur mon corps mort, que ma chair serve pour les vers, peu m'importe. Je n'ai rien inventé, ce n'est que vos vies que j'ai transcrites en poésie sur vos murs. Toi, jeune homme, de quelle place parles-tu ? À 30 ans, tu n'es impliqué dans aucune gestion de l'avenir. Toi, femme d'ici, de quelle liberté parles-tu ? Et vous, vous autres, comment et comment pouvez-vous voter pour un proche qui n'a ni vision ni programme ? Comment pouvez-vous faire des enfants sous prétexte que Dieu les nourrit à vos places ? Comment pouvez-vous mettre vos économies en pèlerinage pour après vous cacher pour pécher ? Que les feuilles de l'automne tombent sur ma tombe, que l'hiver m'inflige sa fraîcheur, que la pluie s'écrase sur mon corps mort, que ma chair serve, peu m'importe. À présent, j'attends la sentence. Bonjou, bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? E m swete nou sot tande e mesaj sa powèt la sot kite pou nou. Powèt la se yon powèt afriken. So, e nou menm nou jis ap pote yon ti sijesyon paske powèt sa e aprè tout sa l fin di la, se sa istwa k ap pase nan peyi l l ap pale la. Men pou mwen menm, reyalite, sa la, tout sa l ap di la, se sa k ap pase nan peyi. Se kòmsi se istwa Dayiti ke l ap pale, istwa ke nou ap viv jodi a nan peyi nou Ayiti. Malgre tout pawòl sa yo ki pale, malgre tout pawòl sa yo ki di, nou di yo menm jan nou li di l kote li an Afrik, nou menm nou di l an Ayiti, men pa janm gon chanjman, m pa janm ka konprann èske se tout peyi nwa yo ki konsa oubyen èske se nou menm antanke nwa ki modi. Alò pèp ayisyen, li lè pou nou pran desten nou an men. Nou pran li lè pou nou pran desten nou an men pou nou di non ke nou pa dakò a jan de bagay sa yo. Èske nou konprann? E pase pou moun yo, konprann, fè netwayaj nan peyi yo, pou yo clean peyi a, pou yo mete peyi a nan fason ki kòrèk, pou yo ranje enstitisyon leta yo pou bay bon sèvis, pou yo fè wout kote pou yo ta dwe fè wout, pou yo fè menm jan lòt peyi fè bèl wout, wout anlè, wout atè, yo pito fè yon ti tranch sèlman kote pou yo pase, epi rès lajan ret nan pòch yo. Yo pito ki mache sal, kite peyi a sal, epi yo menm yo gen lajan nan pòch yo, yo gen lajan pou yo byen pase, pou yo byen viv. Alò, se reyalite pèp ayisyen an, se sa n ap sibi la a, Konprann? Menm jan a powèt la sot di la, ke gen moun ki bay lajan pou yo achte zam, epi nou menm, menm, antanke pèp tou, nou pran zam yo, epi nou menm pou nou itilize yo, pou nou fè yon seri bagay, pou nou kraze frè parèy nou, pou nou kraze sè parèy nou. Alò, m pap di anpil de mesaj sa, paske misye tou di, misye di tout bagay nèt. Men m swete yon jou, sa va chanje nan peyi nou bò isi. Ok? Se te jis yon sijesyon. Mèsi anpil, a la pwochèn. Babay.